Oh. Wè m pran kay la nan men w. Byen pase monchè. E pa w la pa di m sa menm. Yo, paske m konnen w p ap rete anndan. E sa k fè m vini la, m fè yon ti poze m la avan m rele w. Sa k gen la? Yo, nèg poze. Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Sa k gen konsa menm? Ah, m pa pran nouvèl mennaj mwen menm non menm. Kiyès mennaj? Kala, ti dam. Oh, ti dam ou avè l dèyè a. Bèl. Sa k rete nan kay fè fòje. Limen nwa. Sa granmoun nan gen anpil mwayen an. Pa fou pou fanm sa. Yo. Manman m fè m yon abi menn. Sa fè m mal wi menn. Abi? Ki jan de abi? Menm si moun nan manman w, moun nan ka fè yon bagay li pa pote atansyon epi se yon mal li fè w. Manman m pati l al fè 3 semèn deyò, manman m pa kite yon goud pou mwen non menn. 3 semèn ou di? 3 semèn menn, se ou m ta pral tcheke la pou w ban m yon bagay pou m al manje yon aleken demen wi menn. M pa gen anyen nan men m non. Pandansetan mwen men yon nèg m gen espwa. Ok, ban m rele Darly avan m sòti. Ou kwè m pa menm jwenn ti gason sa la wi, m ap rele l sou chans. Èske l la? Kala. Mennaj ou a? Wi. Ebyen pran apèl la pou tande. Kèt, m ap bay yon manti. Ou konprann? Alo, cheri. Alo? Kòman w ye la beb? Ou anfòm? M anfòm, m anfòm. Kòman bagay yo ye? A, ou konnen, n ap byen pase, n ap byen pase aktyèlman la, m gen pil vyann mwen devan m la. M ap bwè robusto, e m gon zanmi m avè m la k ap bwè rèd. A, ou konnen, man m pati menn, man m al fè 3 semèn deyò, man m kite 3000 dola pou mwen menn. Kisa? 3000 dola? Manmi w pati kite pou fè 3 semèn? Oh! M byen kontan cheri. E kounya la sa w ap fè la a? Ou konnen mennaj ou gen lajan monchè. 3000 dola man m kite pou 3 semèn. Hey! M kontan wi babe. Enben ok dakò cheri, n ap pale talè. M ap rele w talè ok? Ou konnen bagay yo. Enben ok, kòm ou di n ap pale talè, pa gen pwoblèm. Mwa! Ok cheri. M fout bon sou li. Hey! 3000 dola manman Dalidji pati kite pou li, pou l fè 3 semèn. 3000 dola sa Dalidji p ap manje l pou kò l vre. Mwen avè l k ap manje l. Bon, m t ap pran lari an la, m oblije p ap sòti non. M pral pran valiz mwen anndan kay la, m pral fè 3 semèn mwen ansanm avè l anndan kay la. Yon sipriz m pral ba li. M p ap kite l konnen si m ap vini non. M ap just rete konsa m parèt sou li l ap sezi. Ok. Misye toujou ap bay men ap fè kaka men. Poukisa w chwazi bay moun nan tout manti sa yo menn pandan se tan yon bagay ki pa menm vrè poukisa w pat ka chwazi di l yon lòt bagay pito menn ou bay moun nan twòp manti monchè pandan se tan moun nan kwè nan ou. Pa bliye gen fanm se manti ak fè yo mache menn. Menm lè sa ou pa panse yon bagay. Li ka kite lakay li la, li vin jwenn ou san w pa panse. Poutèt kòb la? W ap konn jòj frè. Lajan! Lajan! E pa vre. E pa vre? E pa vre. Ou pa tande yo di w lajan se kay lajan l ale? E vre bòs! M pa kwè yon bagay konsa. Men ok. Antouka, n ap swiv. Wi, fò n swiv. Enben mwen tou, m pa t vini, m te rete jis tcheke m te tcheke w la. M pa rete non papa. Cheri. Mèd! Sa w vin fè la a? Men sa m te di a. Oh, cheri, kòman sa m vin fè la a? Valiz, tout bagay, kote w prale? Enben, baby, bon, w gen 3000 dola nan men w, ou panse ke m t ap kite l fè semèn nan ansanm avè w? Pa gade m menn, ap vin gade m. M ale, papa. Kòman, sa k pase, cheri? Sa vle di ou vin fè 3 semèn? M vin fè semèn nan avan, cheri. M pral kite w boule 3000 dola pou kont ou? Oh, no, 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 no.